Yeah. Kòman w rele? Wilson Mathurin. Wilson Mathurin, ok. Wilson Mathurin. Yeah. Donk, misye tiye yon polisye ki rele Chaloten Okay. Ok. Chaloten an, misye te tiye l devan vilaj SOS. Ok. Devan vilaj SOS. Donk, vilaj SOS. Sou wout ayewopò a. Se avan misye te absan, misye bay tout adrès ke l te ye. Se li ki bay adrès misye, kote n ka jwenn misye, tout bagay nèt de misye. Okontrè, gon dyaspora misye apèn tiye la. Sa gen 2 jou de sa, depi yo tiye dyaspora a. Dyaspora te vin nan pakè pou te vin pote plent. M refere misye Aken. Yo tiye misye nan yon veye. Yo tiye dyaspora nan yon veye. Mèsi. Gad, met misye anba pou mwen. Linèt la, vye linèt la pou mwen. Vye linèt la pou mwen. Linèt la pou mwen. Bon, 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 bon. Se pati kote peyi yo kanal la konnen. Mwen janm fini pou yo kanal yo anfòm. Alòske tout tiye polisye a bò vilaj SOS. Bò vilaj SOS. Bò vilaj SOS. Nan Okay. Polisye a Jan 3 t ap travay nan APID Okay. Ok. E sesi, nou gen enfòmasyon de yon nèg jodi a la nou kapab ki absan, ki te mande ban nou. Li di men kiyès, men kiyès, men kiyès, men kiyès ki te avèk li nan fòfè a. Ok? An konnen deja ki deja bay tout detay. Egzakteman. Detay yo m pral voye yo ba ou. M pral voye yo talè konsa, m pral voye foto zam polisye a ki sou telefòn pa nou. Ok? Ke yo te voye ban nou. Ki bò mèt men sou misye la? E anndan Aken. Anndan Aken, sot pran misye. Donk misye ap viv Aken oubyen se. Misye ap viv anndan Aken. Okontrè, misye gen yon lòt gwo pwa lou tonbe sou do l, aski atrè avèk yon dyaspora. Nèg yo gen 2 jou la depi yo tiye dyaspora. Donk, m aprann ke jodi a misye lib, l ap mache nan lari. Men misye la. Dyaspora te vin nan pakè Miragwàn. Li vin pote plent pou misye. Li di dyaspora, mwayen an, fòk li rann li nan pakè Aken pou ke li depoze plent lan. Pandan misye nan vèy la, nèg yo tiye l. Ok. Men komisè Adrien pa t okouran de bagay sa? Ya. E komisè Adrien pa t enfòme aski atrè avèk kesyon lanmò polisye a. Lanmò polisye a, sa gen bèl dire. Ok. Mèsi. Nou arete yon moun la, ki moun li ye? Se yon sèten Wilson Mathurin, ki polisye vil Aken. Ki te patisipe aktivman nan lanmò yon polisye ki rele Chaloten devan vilaj SOS Okay. E te tiye nèg sa a, se yon djòb ke li te fè, ki te ale avèk fanm nan ki te gen pwoblèm, ki te nan prizon, yo di ke polisye a te ret avèk li. Donk se misye ki te patisipe aktivman nan aksyon sa a. Misye te patisipe tou nan kase yon bis Okay tou. Misye gen yon dyaspora, misye apèn tiye la, il y a 2 jours de ça. Ok, dyaspora sa a te vin nan pakè m nan, te vin pote plent. E te refere misye a komisè Adrien Exama. 2 jou apre, yo tiye misye. Donk, sa ap dewoule di kote d'Aken. E operasyon mennen depi 6 è di maten jodi a. Donk, nou fini pa arete misye paske misye pa vle bay zam nan. Si misye te pot zam polisye a, fè m konfyans, m pa t ap antre la avèk misye. Sof ke nèg ki ban enfòmasyon de misye a, li absan. Paske nou te kenbe misye an flagran deli, avèk tout mwayen l nan men l yè swa. Donk, lè nou mande misye ak kiyès ke l travay, li di men ak kiyès ke l travay, se ak ti sa l travay. Misye rele entèl, entèl, tèl kote, tèl kote, tèl kote, men kiyès ki manman l. Efektivman, wi, nou fè kou dapli, nou debake nan zòn nan, nou antre kay misye, nou arete misye. Non polisye sa misye? Charlotin, polisye sa rele. Charlotin. Ok. Ki kote w arete misye? M arete misye anndan Lakolin Daken. Anndan nèt Lakolin Daken. Alò, misye se moun Lakolin Daken oubyen? Pwobableman yon moun Lakolin Daken. Kisa misye ap pre pou ou? E misye sèmante nan vil, li poko janm pile vil, pile vil Okay la. Li poko janm pile vil Okay yon fwa. Pi lwen l rive Okay, se Kavayon ke l rive. Alò, si w te jwenn misye, si w te jwenn zam nan nan men misye, li t ap pran nan bwa kale? M pa t ap rantre la, misye. M pa konn sa l t ap pran, men m pa t ap rive la, m pa t ap mete kò nan vil sa a. Jodi a la, li bay misye t ap sikile tout kote. M pa t ap ba misye chans sa a. Men la, li sou dispozisyon lapolis. Wi, aktyèlman la, misye sou kont lapolis, li gen pou reponn kesyon lapolis. E SDPJ ap voye misye nan pakè nan, pakè nan gen pou l defere dosye misye a, kabinè enstriksyon. Men kisa k fè misye ta tiye dyaspora sa a? Bon, e se moun ki tenten. Se moun ki tenten. Se misye bay djòb la. Misye sa l fè pou li. Misye se yon nèg k ap evolye anndan legliz. L ap evolye anndan legliz, misye batè l ye, selon sa lòt nèg la di nou. Anndan legliz misye ap fonksyone. Men misye gen doub chapo. Misye sa l fè pou l viv, ba l tan kòb pou moun ki lè l baton. Se sa l fè. Alò, malgre misye ap evolye anndan legliz, misye. Misye pa fè lòt bagay. Se òm de men misye ye, esbir li ye. Se sa l fè, e sa l fè pou viv. Nan lanmò sitwayen Maseyan yè a, misye patisipe ladan l? Aktivman, li patisipe ladan l. Gen 3 moun komisè Adrien Examen deja arete, e se youn nan yo ki pi enpòtan yo. Donk enfòmasyon sa nou genyen l de nèg ki. nèg ki di m sa, jodi a li absan. Èske w transfere misye bay Adrien? E m poko konnen. Transfere misye, se yon dilèm li ye. Se yon risk. On mesaj. M pa janm konnen pandan lagè la, nèg ki vin fè kontak yo lage misye. Men nan men m la, pa gen nèg ki kapab lage l. Men sa aksyon sa vle di pou ou, komisè? Aksyon sa jenòm sa poze jodi a? Bon, aktyèlman, si m pa t fè yon kote nan men misye, nèg sa ka tiye moun. Mèsi, komisè. Konbyen tan yo di m pa gen zam nan men misye? M antre la avèk li. On mesaj pou moun k ap fete Pak jodi a la nan peyi a. Kontinye fete, al Ti Rivyè, al trip, al enjoy, tout komisè nan lari a, SDPJ nan lari a, komisè Charles François nan lari a, Yves nan lari a, e tout ekip la nèt nou nan lari a la, n ap sirene vil la, n ap tcheke vil la. Donk, moun ki fete Pak nan vil la yo, di yo trip, enjoy yo, amize yo, sof ke nou menm nou la pou n garanti lapè, trankilite, sekirite. Mèsi. Mèsi, komisè.